E atravè tweet li, li mande pou prezidan Jovenel Moïse ta fè yon ti kanpe sou ansanm pil dekrè, pakèt dekrè. Yon ti nonm nan degaj sa. André Michel, li pa gen pwoblèm ak Jovenel Moïse k ap pran dekrè, ki bagay dekrè, dekrè pasi pala. Donk li di li pa gen pwoblèm, men Lèzetazini mande Jovenel Moïse pou l fè yon ti kanpe sou pil ak pakèt dekrè sa yo. Ok, li mande pou fè yon ti kanpe sou pil ak pakèt dekrè sa yo. Men sa Lèzetazini di nan tweet sa, li di Etazini ankouraje gouvènman ayisyen an. Etazini ankouraje gouvènman ayisyen an montre anpil limit nan piblikasyon dekrè pou li sèvi ak pouvwa sa sèlman pou planifye eleksyon lejislatif e pou zafè ki gen rapò ak lavi, lasante ak sekirite jiskaske palman an retabli e kapab reprann responsablite konstitisyonèl li. Se Lèzetazini ki frape nan tweet sa. Li kontinye pou di, yon palman ayisyen eli ta dwe gen opòtinite pou egzamine ak andose, rejte oswa amande lwa ki pibliye pa dekrè pou sipòte enstitisyon demokratik peyi Dayiti yo. Se blan meriken ki mande Jovenel pou fè yon ti kanpe sou pil ak pakèt dekrè sa yo. Li kwè li dwe sèvi avèk pouvwa sa sèlman pou mete, pou anonse kilè eleksyon lejislativ yo ap genyen pou dewoule. Demen swa n ap tounen sou dekrè.